Mesye, pafwa, vi mawozo a bon. Ou ban m rezon kounya. Se pa mwen nou t ap fawouche mawozo. Sa k pase w menm? Sa w pa konnen nèg anm? Demen si Dye vle la, ap 14 fevriye. E 30 mil goud wi m bay depanse m bay chokola. Talè, 30, 30, 30 kisa? 30 mil goud. 30 goud oubyen 30 mil goud? 30 mil goud frè m. Oh. Jan w tande a la nèg. Ou konn sa k dwòl dèfwa? Ki gwosè chokola sa ap ye? On gwosè gwosè mond lan? On ti bagay nan ti bwat wi men. Kòm ti bagay m konn wè nan videyo yo wi. Wi, kèk ti grenn. Bon e pap menm fòs sa menm. 30 mil goud la. Kite m mawozo frè. Bon wè la, Angeline t ap koz avèk Angeline, m pa bezwen moun konsa, m pa bezwen repons nan men menm. Non, ki w ap kite m pou kò m? Mwen menm, ou nan ben w pou kò w bòz. Mwen menm la m alèz. M alèz. Alèz? Wi, kò ban m pou m manje. M achte ti piwili m souse. Bon, ok, e mwen kanmèd. E pa telefòn nan k ap sone la? Telefòn nan ap sone. Angeline wi. Wi. Kòman wi a? Enben e konsa m wè m ka reponn ou. M reponn ou wi. Konprann e konsa m wè m ka reponn ou. Alo? Wi, sa w t ap di a, m ap tande w. Talè, m pa tande sa w di a. Redi sa w di a ankò. Ou genlè, m gen enpresyon menm ou menm ou pa tande sa w di a. Talè, an, m gen katran ap koze ansanm avè w, e kounye a w wè pou w reponn mwen? Jodi a konbyen? Jodi a 13 fevriye epi w ap reponn mwen 13 fevriye, demen si Dye vle 14 fevriye? Monchè, gade, ou wè, retire 3 de mwa satan kay lè te ekri ti bwa kase nan bouda makak ayibo cho! Sa k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema.